O grap Dayiti la, si an ti wòch, an ti klou, an ti kout baton bat bann li la diye le boul. Ou pa renmen fanm, ou pa renmen fanm nan mwen? M ap fè l deboure frè l la nèt! Fò l prezidan oubyen minis. M pap kite Tino vin dejwe l. Bon ebyen kite l, kite l, kite l. Ay ban nou tande l fwa. Pepe! Wi! Ki tenten misye ap fè la li menm? M pa konn depi jou frè w voye tire kò w sou kabann. M ap vini, m ap vini, m ap chemizèt. Fè vit m ap tann ou menn. Anyway mòdè de tout fason se bòt se ou m t ap pran. Ebyen kote w ye kounya? Kote w ye kounya? Ebyen men sa m ap fè pou ou. M pral wè sa m ka fè, m ap vin wè sa m ka fè ladan l pou ou. Men ou konnen fò w ban m yon ti deplasman. Aye ou konnen e deplasman w kounya fò w ban m yon ti bagay wi. Wi met yon ti bagay anplis. Ebyen ok, m ap vini, m ap vini. Enhen, m ap vini. Dakò. M gen, non, m te soti, m ta pral tou soti, bon kòm ou tou rele m la tou, m ap tou vin kote w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ki pwojè, ki pwojè? Monchè men, m gen de fanm. De fanm? Wi. M pa ka gen de fanm monchè, ou gen on fanm mwen gen on fanm. Paske se. Non, fò w konprann byen. Monchè, gen de fanm, youn ladan se zanmi m e youn ladan se mennaj mwen. Sa vle di la, m gentan di lòt la se pou ou. Men, a kondisyon, yo bezwen kòb. Yo bezwen kòb. Non monchè, fò la gen kòb monchè. W ap takse l men epi pou tout bagay regle monchè. Nèg la e mekanisyen li pa gen kòb nèg la nan motè l ap boule. Yo, fò pa di sa. Nèg la gen dwa di men n ap sere kòb men. M frè nèg la t ap sere kòb pou mwen. Baz, wè si m te gen mwen menm m t ap bay toulede kòb la epi nou tout bay. Men m pa genyen monchè. Taksi, oh, m pa janm pran grimas non. M pa janm pran zorat non. Monchè. Ou konnen fò m kase. Ou di w renmen kòb. Yo, bon. Mekanisyen, mekanik yo, m konnen. Ale monchè, m mete w ap tann mwen devan monchè. Tande non sista, se jan m di w la, ou wè mennaj mwen, se zanmi l lan l al dèyè pou ou. Ou sonje m te pwomèt ou m t ap fè w byen pase kote fanm nan? Wi Deno, m sonje te di m sa. A byen. Poze w. Tino ap vin kounya la. Pale m de li. Lè m vini m a wè l? Lè w vini w a wè l. Ebyen ok sista, pa gen pwoblèm cheri. M konnen w renmen lajan. Wou! Pitit, kòmanse pale, ou wè m sanble avèk lajan. Depi w gade m ou wè s on fanm lajan. M konn sa. Dakò, m ap tann ou. An palan de sa Deno, m gen yon bagay pou m esplike w. M konnen w toujou gen pou mwen, ban m non. Ban m ba w pitit. Avan yè m gen yon moun ki vin lakay lan. Lè l vin lakay lan, m te sou kapèt la, m di l retire bagay nan pye l. Li pa janm te retire bagay nan pye l, m kite l monte, li chita. Li chita, l alèz, l ap pale, n ap pale. M di cheri, retire bagay nan pye w non. Lè l retire bagay nan pye li, w a imajine w. Men nèg la tèlman santi mayas, m sezi kouri m kite, m kouri kite anndan ba li. Pa t gen moun la? Tande, tande, li fin fè, m wè l kòmanse ta. Men lè ap avanse wi, kote moun nan? Yon ti tann toujou, genlè ou konnen. Li pa ansanm ak gran frè l la, gran frè l la tèlman frajil. Ann pran ti kote pa tann non mezanmi, men pasyans, m pa ka tann. M bezwen wè l. Talè l ap rive. M bezwen, men talè l ap rive. Ou pa ba lonbri. Bon, genlè ban m fè sa. Ban mwen ti jen pòt la pou. Oh, w ap pale vòt apèl. M pa kwè e pa li m t ap pale non. Bon, ebyen kite l, kite l, kite l. n ap tann li. Ban m eseye yon dènye fwa. Menm bagay la. Ebyen, ann fè yon ti tann li. Ann fè yon ti tann li, li p ap ban m manti. Dakò, m ap tann li, men pasyans pou m tann li la pitit. Ah, poze w. La se desann mwen m bezwen byen pase. E kò m avè w. Ou konnen kote m ye ou pa ka pa la. Bon, bon m di w bon, bon ou pi bon ke mwen baz. Standby ou la baz, depi kòb la tonbe frè m, tout bagay ok. Bèl fanm mwen, bèl fanm pa nan limenna non. Dat m ap tann ou la cheri. Bebe, m te gentan di w sa, m pa ka blo, m pa ka blo, pepe. Se Denis. Chayou. So, mwen se Don Pepe. Yo, jan m di w lan, men. Men madanm ou. Wi, bon, m te gentan di w sa. M ap kite w madanm mwen pou ti pale. Anben, oh, alèz kò nou, men. Epi non, met alèz wi, oh. Ou genlè pè, men. Oh, anyway, de tout fason. Antoulèka, men, zanmi anfòm. Se lafòm. M panse, bay tout bagay nèt wi. Dayè, m te gentan di w deja, m te gentan di w, misye gen kòb, paske frè a ap travay, frè a gen yon garaj. Konn sa m di w la wi? Epi frè a nan plizyè aktivite. Men frè a yon ti jan di, paske mwen menm m pa gen. Se nan tèt misye pou m jwe, pou m jwenn kòb. Sa vle di, wè la, plan sa, fè manzè renmen avè l pou tout bagay, ok? M gentan fè tout bagay. Ok, cheri. Dakò. Jan m te wè w poste anba a, m te wè w sanble yon nèg ki grangou, wè sa m di w la. Kounye a la menm, m rele w, ou rele m, m vini. M t ap fè yon don avè w. Men m pa t bezwen anyen nan men w ankò. E jis m te bezwen w moutre m kote a. Ou te gentan rive nan vant mwen, ou gen pou wè l tou grangou la ankò wi. Ou sanble yon nèg ki grangou. Ah, m pa gen anyen sou mwen la. Ou gen pou wè l tou grangou la. Sa k pi enpòtan m poko di l avan m ale, paske mwen m pa vin nan zen di. Bon, ki jan w ta pral fè? Ou te gen kòb m te dwe w? Bòs, m pa nan goumen. M te jis wè w chita lòt bò a tankou yon ti soufri, tankou yon ti sentanis m pa konnen. An yon gason, yon ti sentano. Pa fè byen avèk pa fè byen ayisyen. E tou nòmal pou di m ti figi pou di m soufrisken paske se pa mwen menm. Èske w pa t grangou jou a? Ah, m te grangou men sa pa t regade w monchè. Sa pa regade w. M te grangou m pa regade w, m pa konn abitye pou dòmi anba. Antoulèka frè m, kòm m p ap twò rete, ban m yon minit menn paske madanm mwen t ap pale avè m la, kat mwen te koupe, ban m yon minit menn. Sa vle di la menm nan minit ou bezwen tire. Monchè, mwen patnè moun pa ka nan kont monchè. Non, monchè. Zanmi m nan te gentan pale m de ou, li pa ban m manti non, jan m ap byen gade a la. Mwen menm tou Tino te pale m de ou, li te di l ap yon bèl fanm, bèl timoun, byen wouj, byen anfòm, men ou vrèman nan sans mwen tou men. Ah, m dakò sa wi, m renmen sa wi, ou nan sans mwen tou. Mwen menm tou moun ki bò cheri? Mwen menm se moun Jakmèl, e ou menm? Oh, dat m ap chache yon moun Jakmèl cheri. Yon nèg Latibonit m ye, yon fanm Jakmèl m bezwen. Woy, sa m renmen nèg Latibonit. Oh bebe. Pou diri sèlman. Ou konnen e vrè alkòl non. Men pa sèlman gen diri, m gen tout bagay nèt cheri. Gen tout bagay? M gen love lakay mwen, tout sa w bezwen w ap jwenn li bebe. M renmen sa wi. Wi men tou. Sa n ap fè bebe, pale avè m, pale avè m. Cheri ou konnen bon si m ansanm avè w, fòk mwen tou klè ansanm avè w depi oparavan, fòk ou ka ede m. Ede w nan kisa cheri? Bon, kay mwen prèske bout la, mwen gen mwatye nan kòb la, mwen manke 3000 dola, fòk ou ta ede m. Mwen tou di w sa davans, depi anvan ke nou renmen, m tou di w sa. Cheri, ban m di w bagay. Tout moun mwen renmen, m toujou fè tout sakrifis pou li. Ah, mwen renmen sa. Sa vle di depi m renmen madanm mwen, m ap fè tout bagay. Ou di 3000 dola? Wi, 3000 dola, bebe. E si m ba w 2000 dola, l p ap bon cheri? 2000 dola, m ap gade mwen, m ap gade, m ap gade kijan n ka fè sa. Men se siman, m ap fè tout mwayen posib pou m pot 3000 dola. Oh, mèsi davans cheri. Ou vrèman nan sans mwen. Bebe, ou te manke m anpil. So, kòmsi, ou anyway de tout fason, men ou te manke nan vi m, men. Mwen renmen sa. Mwen kontan gen w tou nan vi m, wi. Lè w moto la, mwen wè jwenn li. Ah ah! Bon, pi bon pou mwen, ou konn wè bis ki make Jackie Décide yo? Kounye a la Skinny ki décide. Ou konn wè bis ki make Papa Bondye yo la, mèsi Skinny. Sa nan moun dò. Pran l al avè l pou w wè. Wa pote l ban mwen a minwi. Al avè l. E pa pou w li e pa telefòn ou pran l? Al avè l. Wa lè m vin a bèl limouzin mwen longè riyèl sa la k make mèsi Skinny. Ya de dyab m ye. Al avè l. Wa wè si w pa pote l ban mwen. Sa m pa pran nan manman an, m pa pran l nan pitit la. Ebyen cheri, n ap fè chanje nimewo pou te kontak. Pa gen pwoblèm non cheri, n ap ret an kontak. M te di w sa deja. Sa valide wi nan sans mwen. Bèl ti fanm pwòp so, li pa byen pase bòdè. Anyway, de tout fason so bòt, m ap jere tout bagay. Baz, m te di w depi w wè m bon moun, se bon moun. Non, ki bagay. Desanm nou asire nou 4 la la wi. Wi, bagay nan di nou se. Hey baby, n ap ret konekte pou n pale. So, n ap tou lage sa. Love you cheri. Ok, baby. Akonpanye zanmi w epi. N ap pale. Nou twòp sou mwen mezanmi oh. Dakò oblije. E pa manzè frekan. Sa manzè di la, li bat ou, li ba w kalòt? Non monchè, pito kalòt manzè te ban m monchè. Sa k pase? Bagay yo pa fèt? Ou di w ap ban m yon moun, m pa konn jan de moun konsa w ap ban mwen monchè. Oh, moun pa lèd mafya, yon moun byen kanpe m ba ou. Paske moun nan pi wo pase m, sinon sa fè 1. Li pi bon pou ou mafya. Sa w ap di la? Non, m pa dakò. Non plis tou menm, m fèk kwaze a manzè jodi a. Sa w konn manzè di m? Manzè se yon vòlèz li ye. Non monchè, kòman vòlèz la menm? Manzè mande m 3000 dola. Oh! Yon ti kras kòb monchè! Ti kras kòb kote m ap travay? M panse li t ap mande w 10 000 wi. Kote m ap travay, kote m ap travay? Monchè, men, depi lakay ou a m te gentan di w, frè w la se yon moun ki di li gen kòb, men. Tino, nèg la frè m li ye, Tino, se nèg la gen kòb, e mwen pou ede nèg la jere l wi. Oh, gèt. Ou wè, ou toujou ap detounen sa k ap fèt la, men. Menm si mwen renmen grimèl, men grimèl yo genlè vòlèz wi. Yo pa vòlèz monchè, sa pa rele vòlèz baz. Ou pa di w gen pwoblèm fanm? M ba w fanm w ap plenyen. Ou damou nèg la? Ou wè? Je l won. Anben, wè la baz. Men solisyon an la. Al kot frè w la, ba frè w la yon plan. 3 milyon la. Men ba frè w la yon plan men. Baz, wè, al rive kot frè w la di ou gen yon pyès pou al fè, pou al enskri nan inivèsite a, so se kouzen w la ki rele. Ki di konsa l ap peye l pou ou, men fòk ou fè premye pa a. Tout bagay ok men. 3000 dola. Yo fò met sa nan tèt ou, fò gen may men. Fanm Jakmèl se djab. Oh, fanm Jakmèl li ye? Wi. Li te gentan di w? Kòman? Ou rive lwen. Madanm ou? Oh, madanm ou. Sa menm wè, depi w wè a Tino, Don Pepe, nou tou kraze tout bagay nèt. Apati de jodi a, Tino. Don Pepe, bon moun. Pa pè non men, fanm nan lanmou, Non, fanm Jakmèl se djab. Oh, ou te rive lwen.